menm yon jèn fi p ap jwenn cheri. E sa fè m oblije renmen w anpil. Tande cheri. Ebyen, vye manje. Ouf. Cheri, sa k ap fèt bebe? Mèsi. Cheri, ou konnen m apresye sa. Gade ou fè manje, ou rele m vin manje. Cheri, pa tout wòl jèn fi non. Se sa k fè mwen menm, m bay tout sanfwa m e m ap toujou renmen w, m p ap janm lage w nan lavi m. Menm ke tout sa zanmi m di m, y ap pale de mal de ou. Gade yon manje ou prepare. Pa nenpòt jèn fi ki ka prepare manje sa. Avèk ou cheri m manje byen, m bwè byen e m dòmi byen cheri. Lanmou m ap toujou rete pou ou. Ebyen Doudou, ou konnen se granmoun mwen ye. Mwen pi gran pase w. Paske m konn qu'est-ce que c'est que de l'amour. Paske m konnen se manje, bwè, prepare ti rad ou pou m fè w renmen mwen. Ou konprann? Paske laj ou pa laj mwen. Ou konprann? Alò, se manje pou m prepare pou ou, prepare ti rad pou ou, pou w ka renmen m, pou nou ka fè yon bon mari, mesye, madanm. Oh, cheri, ou fè m vin plis renmen w. Waw, cheri. Ok, ok, m kontan de sa. Cheri, ann pale serye, kot timoun yo? Kote timoun yo, ti mesye dam yo? Ebyen, yo te la, wi, yo fon soti, m pa konnen la. Petèt m pa konnen si w bezwen m ta rele yo pou ou, hein. Ban m di w cheri, m pa gen pwoblèm. Timoun yo pa pitit mwen, men ou konnen, akoz de ou cheri, m oblije adopte yo kòm pitit mwen. M ta byen kontan w rele yo pou yo vin manje avè m. Si yo pa vle tou y ap soti, kite yo soti. Se sa sèlman m ta renmen w fè pou mwen cheri. Chinan! Chinan! M ap vini. Sa gen, oh, kòman gen? Oh. Ah, se mennaj mwen, hein? Oh, kote ou konn avèk jèn gason an te mennaj ou? Oh, ou pa rete ka pitit ou? Men cheri, men fò m fè retour d'âge. Ah, m ale. Non, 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 non. Ou pa ta renmen m vin rajeni, hein? Non, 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 sa pa moun. Non, non. Oh! Ah. Siwo cheri. Manmi! Kote w vin non? Sa gen, sa w gen pou mwen la manmi? Ebyen pitit mwen, ou konnen fò m fon ti renmen, m pa ka rete konsa hein. Kiyès sa? Mennaj mwen. Manmi, ou touye m frèt wi. Sa pi mal ke yon kout pik wi. Sa vle di se jèn gason sa w pran pou mawon manman? Bon mwen w sanble wi cheri. Nou sanble se vre. Men, ki laj mouche ka gen? M ka pi gran pase mouche. Ki laj w jenòm? Ki dwa misye pou l ap mande m ki laj m cheri? Ebyen ou konn se pitit. Men antouka fò l konprann sa ke m pa ka rete konsa, fò kanmenm gon moun nan lavi mwen. Manmi, m konprann sa w di a. Men w te ka pran yon moun ki aje menm jan ansanm avèk ou. Se pa mouche w te ka pran mete nan vizaj nou la. Mwen si se pou mwen, sof ke mouche anndan kay la oubyen mwen anndan kay la. Non Siwo cheri, tanpri Siwo, Fò y met sik sou bonbon m. An men jodi a m pa la mwen m kite anndan kay la pou mwen menm ansanm avèk li. Non pa kite, pa kite. Ey lè mouche pral fè w fè alsiyis, e m ap tande mouche k ap fè w fè alsiyis anndan kay la, mwen m kite kay la. Non chéri, ne t'en fais pas. Viens, viens, viens. Chéri, ou fè yon jèn gason konsa pou maledve konsa chéri. Mwen menm avè w chéri, sa biznis mwen menm avè w, nou renmen chéri. E lanmou m se pou ou. Pou jèn gason ke w ap fè maledve avè w pitit ou. Ebyen ou konnen, manman fè pitit, li pa fè santiman pitit. Yo pa konprann sa. Ou pa konprann. Mwen menm m ap chache pou m enjoy tèt mwen. Ou konprann? Pou m relax. Pa worry de timoun yo. Mwen pral met sik sou bonbon cheri, m fè kò w kontan. Ou konprann cheri? Ok cheri. Kote lòt yo? Rele lòt yo cheri. M bezwen fin konn tout timoun ou gen yo cheri. Bèbèt! Bèbèt! Wi manmi. Viens. Bèt, se mennaj mwen wi Bèt. Mennaj ou manmi. Ebyen ou konnen boubou, se fi m ye. Ou konprann byen ke m nan laj vrèman, men m pa ka rete konsa cheri, fò m gon moun k ap sikre kè mwen. Ebyen, sa m ka di? Depi kè w kontan manmi, kè m kontan tou. Ebyen, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, laj la se yon nimewo l ye, ou pa oblije mete tèt ou nan yon sitiyasyon w ap limite laj ou. Ok. Sa w vle, m vle l. Ebyen, pa gen pwoblèm. Fò kanmenm, fò nou gon gason nan kay la pou ede m avè nou. Yeah, m konprann. Ou konprann? Depi kè w kontan, m kontan tou. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm Bèt. Ok. Oh, sa w gen w ap gade Bèbèt konsa? Gen lè w renmen Bèbèt? Non cheri, m renmen. M renmen Bèbèt. Se pa twazyèm pitit ou? Twazyèm pitit mwen. Oh non, m pa konsa cheri. Se ou m chwazi, se ou m renmen paske manje w ap ban m la cheri, m pa kwè youn ladan yo ka fè l. Ebyen, se sa m ta panse tou, paske se papa timoun yo, papa adoptif timoun yo. Cheri, m pa ba w manti, m pa bezwen nan menm rive la, rele lòt yo cheri. Ok. M bezwen wè lòt yo, baby. Ti Joe! Kote, vin non Ti Joe. Kouman m ap bwè w ap rele m? Ah men si m rele w, w pa ka nan bwè Ti Joe. Ah! Ki eta Ti Djo vin sou mwen la a? Manman, m okipe w rele l, kounye a w ap ban m detay. Non men cheri, m ap bay fè w fè konesans avèk on moun, ou pa ka vin nan eta sa a, ou pòte on djonki hein! Ki moun li ye? Ki moun ou ye? Oh, konsa on pitit gason ap derespekte m? Ah non, genlè m pa p ret nan kay sa. Non, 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 non boubou, se mennaj mwen wi Ti Djo. Kisa w di m la? Men wi, fò m renmen Ti Djo. Fò m gon moun avè mwen Ti Djo. Manman, manman, ou fini. Mennaj manman m. Yeah, mennaj manman w ye, m ap take care manman w. Ou konn kòman yo rele m Ti Djo. Ale, si w panse w pral vin nan kay la pou m met dife, m ap pete l. Ban m di w yon bagay. Kote m ba w, m pale avè w tande. Cheri, ou pa di m ou gen djoki nan kay la non. Sis, m ap pale avè w. Ti Djo, tande. Lè m anndan kay la, pa manyen manman m. Lannwit, lè m ap dòmi la, pa manyen manman m. Ok? Ale di, ban m di w, manman, m ap vini sa, m ap fin pale. Ok, Ti Djo, Ti Djo, tanpere w, Ti Djo. Ah, manman, pa okipe w. Cheri, jan m wè la se konsa. Pa okipe, ou konnen y ap bwè bagay sa yo. Non, cheri, non, pa di m pa okipe m, pa di m. Non, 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 non. Si vant ou gen djoki ladan l, cheri, di m pou m kouri kite kay la. Non, non, non. Ou pa bezwen kouri kite kay la. M vini pou m ede w ak timoun yo, yo pa gen papa, yo pa gen moun pou ede yo, mwen kounye a Ti Djo pa eta yon boutèy nan men l. Tande, tande. Ti Djo ap souse boutèy la kankou kisa m pa konnen sou piwili, whatever. Koute, cheri, nan lavi a, depi w ap fè pitit, fò gen youn kanmenm ki pa bon. Cheri, m pa kapab ankò non. Bon cheri, ou rele De twa nan timoun yo, ou gentan sou de k pa bon. Ki vant ou genyen cheri menm? Konbyen mwen jwenn nan rès yo k pa bon? Ebyen boubou, ou konnen yo pa gen papa, papa yo mouri. Egal, si ou menm ou vin pran plas la, w ap ede m avè yo. Men se kanmenm fò m gen djonki, manman fè pitit. Non, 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 non cheri, papa yo mouri, yo k tiye l. Pase jan m wè a la, yo tiye l. Vin non Sonia. Sa k gen la manmi, ou rele m konsa? M konnen cheri se ou k pi dosil nan timoun mwen yo. Alò, m konnen m ap di w yon bagay, m konnen w p ap fache pou sa. Sa l ye manmi? M gon mesye m avè l la, li renmen mwen. Se pou li ka ede m avè nou. Ou gen lajan pou manmi? Oh! Alò mòt? Oh! Manmi, Sa se, kote w soti? Oh, enben cheri se pou lajan nou te la fè? Oh, oh, gade soulye! Manmi! Oh, cheri, apa timoun yo, apa timoun yo ap derespekte m. Se pa di sa, nou nan fè m pa renmen l ankò. Li renmen mwen, kite m non. Ou konnen lajan papi a fini, nou bezwen sa manmi. Ebyen pa gen pwoblèm. L ap, se pou love, fò m gen love tou. Love la tou manmi, pa gade de bagay love la, se lajan n ap chèche. Oh, enben, si nou kay vòlè m vin la manmi cheri. Non, non. Oh, mèsi anpil. M te tou bezwen lajan, m te tou, m bezwen. Men cheri m bay lajan lanmou. Valiz la fini nan men. Oh, cheri lanmou m bay manman w, kote m jwenn lajan sa? Oh, oh. Gade koze. Apa, ey. Apre sa manmi, wa di m sa pase. Ok. Oh, kounye a vant ou k bay tout timoun sa yo, menm sa, sa m wè la e vre, lajan l ap chache. Enben cheri ban kle nan pòch mwen li ye. Ebyen tout timoun yo gen tanperaman pa yo. Cheri mwen menm se lanmou m ap ba w, ok, rele yon lòt ankò cheri. Ebyen ou konnen m gon dènye, yon avan dènye. Kote l rele l non cheri. M ap rele. Ok cheri. Chachou! Chachou! Vin non pitit mwen cheri. Men cheri ou te gen vant pou fè pitit baby. Ebyen ou konnen chak mete ou mete pitit. Nèg sa pa jwe baby. Vin non cha. Sa avan dènye a cheri. Chachou. M konnen sa avan dènye pitit mwen. Talè manmi, sa soti mennaj ou pote pou mwen? Ebyen cheri fòm genyen wi boubou. Pou mwen oubyen pou ou? Pou mwen. Non manmi kisa wap di la? Men Hugo parèt pi gran ke li manman sa son timoun. Ebyen, ou konnen nan laj mwen ye a fòm gon on sikretè apre depi m papa w gen konbyen tan li mouri. Manmi, manmi, wè m pa janm derespekte ou depi mwen fèt. Men ou pa ka vin avèk sa ou pote ban nou pou di se mennaj ou. Bon mwen menm si m ta wè sa nan lari li ta vin koze avè m, m tap kouri. Manmi, yon bèl fanm tankou w byen kanpe, tankou papa m mouri, m ka konprann sa w bezwen nèg, bon ou pa ka pran sa. Manmi nou pa menm gen kòb menm, kisa w pral fè? E ou pral okipe sa sou setyèm pitit ou gen la manmi. Ebyen, ebyen baby, M pa renmen nèg pou lajan non. Oh ou prè pou okipe l manman? Pou lamou. Ou prè pou okipe l manman? Sa map gade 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 nèg la gade gade manmi gade. Manmi ou genlè pa wè nan je w. Manmi wake up manmi wake up. Ebyen men pwoblèm ki genyen cheri. Manmi you know I love you right? But uh uh that's too much. Manmi cheri. What the heck? Ou rele sa mennaj? Manmi come on. Men mwen menm ki avè dènye pitit ou m pap pran sa. Sa son Hugo pa pi gran ke li. Mesye L'amour est aveugle wi chérie. Manmi de grenn djo kale lè wap gad misye. Wi men l'amour est aveugle hein. Depi w renmen yon moun. Manmi please. Manmi come on. Look oh my look at him. Bon talè. Ou vle mande talè. Men avèg la, men avèg la. La gon bagay. Non, ne fais pas ça. Paske manmi se lajan li bezwen. Manmi, pa fè sa. Ne me dis pas, ne fais pas ça. Oh my God, manmi, don't do that, please. Come on. Ok, Chachou. Mèsi, Chachou. Oh my God. Manmi, antouka, si se sa w pote ba nou bòpè nan kay la, mwen menm m pral fè tèt mesye. Wè si yo potko di anyen, m pral fè tèt mesye dam yo, n ap kraze sa. Non, non, non. Se son setyèm pitit, manmi. Ah, cheri, lè m ap kraze m pa konprann sitiyasyon men m ap soufri. Tout reprezante m chak gon yon jan yo ap fè maledve sa. Ebyen, se ou pou dousman wi cheri. Si w renmen m, fò w renmen yo tout wi. Renmen w cheri, genlè n ap kite kay la ba nou n al la pito. Depi w renmen manch lan, fò w renmen pilon an. Rele la ankò non cheri, m tann, m ap tann. Yougo Boss! Cheri, apa gon grenn nan timoun yo se pwèl devan l ap grate. Oh! Eben, ou konnen, m ap fè pitit ankò, m repete w sa plizyè fwa. Non cheri, ou pa ka fè pitit pou tout pitit ou nan, men ou gen yon dènye la, men se devan l ap grate cheri. Eben pitit ou yo chak gon defo. Gen lè sa. What the fuck you come here for, motherfucker? Oh, sa se American pitit? Oh, m te fè sa Naso. What you here for, man? Naso fè l cheri? Wi, Naso m te fè l. Tell me what is wrong with you, boy. What you come here for, what? Sa, mwen si pè vre. Sa depase Jockey cheri. What? Sa gen la manmi, poukisa misye la? Ebyen, ou konnen fò m renmen. Ou konprann? Renmen kisa nan laj ou ye a? Oh, non, non, non! Cheri, se mete je m cheri. Mwen menm m pa ka rete konsa. Nan laj ou ye a, ou pa bezwen bagay sa yo, vòlè yo ye. M konnen cheri, m konnen baby. Men ou konnen. Sa yo se vòlè, gade li. Sa se vòlè. M wè l, m wè l, ebyen. Gade li pa menm ka gade mwen. Vòlè. Dènye pitit ou. M ap fè tout bagay pou m peye tout sa k gen pou peye. Mwen menm si w vle nèg sa, pran chaj ou. Pase m deja wè nèg sa se lèt li vin bwè. Eben, m sou kont Bondye. Pase m renmen l. Poukisa papa m te mouri bonè? Shit. Ebyen, pa fache non Yougo. Kote w ale, w ale? M pa vle jès sa menm. Ebyen. Cheri, se tout jan de timoun sa w genyen, move lawon sa yo, vant ou k bay tout jan de moun sa yo. Ebyen, si w renmen m, fò w renmen yo tou wi. Cheri, pa renmen m pa renmen yo. Ou rele Natacha nan pwen fanm whatever sa w rele a, anpe la dwe respekte m, anpe pa respekte m. Menm Yougo boss ou a rele a. M pa konn si se Yougo boss, m pa konn si se yon boss chany, m pa konn si se yon boss bourèt. Li just parèt nan figi m konsa, pa gen respè pou mwen, met men nan kòlèt mwen, pouse m yon kalòt nan figi m. Epi ou te vle pou mwen te? Alò poutèt ti manje w ap ban mwen yo, poutèt ti salòp la w ap ban mwen an pou m te rete la m bay Yougo boss ou a tiye m? Non cheri, m prale, m pa ka ret anba konsa. Ebyen ou pa bezwen ale. Oh, pa ale, non m ale. Ebyen ou pa t renmen m vre. Mwen menm se Ti Kervens aktè pa nou an. Pa bliye al sou chanèl sa, Patrick Zoubi, pou tout dènye epizòd yo. Al subscribe. Al abòne an plim poul, an plim pentad, an plim depan. Ou wè jan m gen de sekirite la? Sekiritèz! Politisyen lakay yo. Mwen se Ayisyen, mwen vle Ayiti chanje. Direktè paw la. Mwen se Ayisyen, mwen vle pou Ayiti chanje. Mwen se Ayisyen, mwen vle pou Ayiti chanje. Mwen se Ayisyèn, mwen vle pou peyi m chanje. Mwen se Ayisyen, mwen vle Ayiti chanje. Mwen se Ayisyèn, mwen vle pou peyi m chanje. Mwen se Ayisyen, m ap viv andeyò peyi a, mwen vle Ayiti chanje.